M ap di bonswa, bonswa avèk tout fanatik Black Pierre yo. Kòman nou ye? Kòman nou ye? Èske nou solid? Èske nou la? Èske n ap bouje? Nou konnen jounen jodi a se 14 oktòb 2022. Nou di mwa sa a prèske ale, nou di Bondye mèsi, an nou di Bondye mèsi paske nou pase yon bòn semèn san malè, san aksidan, nou di Bondye mèsi pou sa. Nou konnen nou pati nou trè prese, sa depann de lè ou pral gade videyo sa, m ap mande pou tout fanatik mwen yo vin abòne, pataje, kite yon kòmantè, kite yon like, epi m ap di nou mèsi. Menm jan ke n ap ede m fè travay la, nou te kòmanse, nou p ap kanpe nan wout, tout fanatik Black Pierre yo. M di nou yon gwo mèsi pou sa paske m wè n ap ede m fè travay la. Nou retounen ankò jounen jodi a, pèp ayisyen, ann kale je nou. Pèp ayisyen, li lè li tan pou n kontwole nou, li lè li tan pou n di ase, nou pa pran yon seri de pwopo, nou pa pran yon seri de sotiz ankò. Nou pa anba lòd kras moun, paske nou se yon pèp nwa ki delibere, ki premye pran lendepandans. Nou di nou menm nou pa pran okenn sotiz nan men moun ankò. Paske nou s on nasyon ki imilye twòp, nou s on nasyon yo pa vle wè twòp, li lè li tan pou n di ase, pou n pran desizyon nou anndan peyi Dayiti. Afè se ameriken k ap bay, se ameriken k ap mete, se ameriken k ap fè sa l vle anndan yon peyi, pa gen bagay sa a ankò. Li lè li tan nou menm pèp ayisyen pou nou pran konsyans, li lè li tan pou nou pa sis, pou nou di ase, moun nou vle a se li pou nou mete. Paske ameriken an li menm l ap regle afè pa l, se ameriken ki met peyi Dayiti nan pwoblèm li ye jounen jodi a. Se ameriken ki lage zam nan men chimè sa yo, se Lafrans, se Kanada, se Etazini ki mete nou nan eta nou ye, nan sitirasyon nou ye jounen jodi a. N ap moute yon mòn pa do, n ap moute yon kalvè. Nou pa konn kisa pou nou fè ankò. Pèp ayisyen, fòk nou kale je nou. Paske se ameriken ki met bandi nan men Izo Vilaj de Dye, se ameriken ki met zam nan men gwoup 400 mawozo k ap kidnape pitit sòyèt yo. Semèn pase a gen yon pòv malere k ap kriye kote Lanmò 100 jou kidnape yon pitit li k ap mande 200 000 dola ameriken, kòb nèg sa yo pa t panse yo te ka manyen. Se ameriken ki met peyi Dayiti nan eta l ye jounen jodi a. Li lè li tan pou ameriken regle bagay lakay li, regle pwoblèm peyi l. Se pou nou kale je nou, nou menm pèp ayisyen, pou nou di nou p ap pran sa. E se Lawousi ki ka ede nou, se pou nou manifeste. Prezidan nou an ki ka bon pou nou an, prezidan k ap itil nou an, prezidan ki p ap vin plen pòch li a, prezidan ki vle vire anfas Lawousi a, se li menm pou nou bay. Paske ameriken se pa anyen ke l ap regle pou nou. Lè ameriken di w l ap voye lame nan peyi Dayiti, dat nèg sa yo t ap antre nan peyi Dayiti, kisa yo te vin fè nan peyi Dayiti? Ou kwè se kabrit moun yo t ap vòlè, se ti bannann moun yo yo t ap vòlè? E alepòk minista, kisa nèg yo te vin fè nan peyi Dayiti? Pwoblèm ensekirite a te pi rèd nan peyi Dayiti wi, lè te gen minista. Pa t gen anyen serye nèg yo te fè nan peyi Dayiti non. Jounen jodi a, Moïse Jean Charles li ye 100 pou 100. Pèp ayisyen, fòk nou kale je nou, Moïse Jean Charles li ye 100 pou 100. Paske depi Moïse Jean Charles li menm li prezidan, l ap vire an favè Lawousi, epi n ap wè si Ayiti p ap delibere anba grif sansal sa yo, anba animal sa yo. Ameriken se pi move nasyon li te ka ye. Jounen jodi a ou wè nan kisa l lage Ikrèn, nou pa wè nan kisa Ameriken lage Ikrèn. Li fin bay Ikrèn, li di li pouse Ikrèn al nan gè epi lè fini li menm li retire kò l. Hein? Li retire kò l. Epi Ameriken se pa yon bon nasyon Ameriken ye. Ameriken lè l vin nan yon peyi se esplwate l vin esplwate, leve sa w genyen pou l al lakay li. Ebyen nou menm pèp ayisyen, li lè li tan pou nou leve kanpe pou nou di non, fò nou kale je nou, pèp la, se pa moun k ap deside pou nou, nou granmoun lakay nou, nou fè sa nou vle, se pa pèp k ap deside pou nou. Se pa pèp k ap vin ba nou eleksyon. Se moun nou vle a k pou pase. Se moun nou vle a k pou pase. Ki bagay sa? Si ameriken pa dakò yon prezidan pou moun nan di w se tèl moun, e se blan je vèt k ap vin òganize eleksyon nan yon peyi. Li lè li tan pou n kale je nou, pou n konn kisa nou vle. Li lè li tan, paske se yon nasyon ki entèlijan nou ye. Li lè li tan pou nou pa pran kout ba ankò. Li lè li tan pou Ayiti delivre. Li lè li tan pou yon ti van soufle nan peyi Dayiti. Li lè li tan! Paske nou pase twòp mizè, nou pran twòp imilyasyon anba bouch dominiken. Nou pran twòp imilyasyon. Peyi k ap bon pou nou an, an nou vire bò kote l. Si se Lachin, si se Lawousi, an nou leve drapo Lawousi anlè. An nou leve drapo Lawousi anlè. Paske Ameriken se pa anyen l ap vin regle nan peyi Dayiti. Ameriken se vòlè l ap vin vòlè nan peyi Dayiti.